tonbe wi medam mesye. Nan ou menm ki wap tande m la, Ti Makak, hey! Jwèt la gate medam mesye. Move nouvèl pou baz Ti Makak. Ti Makak, nan ou menm ki wap tande m la, gwo rèl. Sitiyasyon an konplike, pran ti chèz ba w, m pral ba ou enfòmasyon, nouvèl la cho, tankou tas kafe cho. Tande byen kisa bagay la ye, pran ti chèz ba w, enfòmasyon pral tonbe. E sa k fè n ap mande w abòne. Nou pa ka pral ba w enfòmasyon sa pou n pa fè yon pase sou sa k ap domine aktyalite a tou ki se Sekiyè, kote ke yon pakèt jèn pèdi lavi yo plis pase 500 mil dola US wi, pèdi ti jèn wi. M pral ba nou enfòmasyon la, sitiyasyon konplike. E gon zanmi m ki di m, jèn Ayiti pèdi plis pase 1 milyon dola nan bagay sa wi. Paske gon nèg ki di m gon sèl nèg pou tèt pa l li pèdi 23 mil dola ameriken. M pral ba nou enfòmasyon la, koze yo anpil Ayiti la. Jwèt la gate la. Antouka, bonjou, bonswa tout moun ki branche rezo enfòmasyon. Se toujou yon plezi pou nou enfòme w. Chak fwa ke nou jwenn okazyon, e l t ap vrèman enpòtan si w ta kite yon ti mo, si w ta di ki kote w ap tande nou, lè konsa n ap avè yon salitasyon espesyal pou ou. Pran ti chèz ba w, m pral ba ou enfòmasyon. Nouvèl la tonbe tou cho, tankou yon tas kafe cho. Daprè tout dènye eleman enfòmasyon ke nou rive jwenn la, Ti Makak, il semblerait que misye ta fè vwèl. An bon kreyòl, Ti Makak, il semblerait que misye ta mouri. Misye ta bay vag. Tande! Ki rezon ki ta lakòz ke misye tonbe? Daprè enfòmasyon ke n ap ba ou, ajan SWAT yo te blese misye deja. Pandan ke gen plis pase yon trantèn nèg ki te tonbe nan baz misye. Ki sa vle di nèg sa yo te blese mòtèlman. Misye li menm li sèlman te blese. Mòtèlman potko ajoute. Misye te kouri al nan vilaj. Bon, yo te vin chache misye pou l al nan vilaj. Tande, daprè kèk enfòmasyon. Pandan misye nan vilaj, y ap bay misye swen. Men, sonje m te di nou ke bal la toujou anndan misye. Daprè enfòmasyon k ap sikile la, misye pa t jwenn ase de swen pou l te rive viv. Gen de operasyon pou misye te fè, materyèl sa yo e pa tout lopital ki genyen yo, e l t ap parèt trè sispèk si yon medsen ta met yon aparèy konsa nan machin li, bon dayè l twò gwo tou, pou l ta al fè operasyon anndan vilaj. Tande! Ti Makak eta sante l pa t fin oke ditou. Nou te wè yon foto, nou te panse, e bon, misye te afiche, gen lè misye se, e bòz li t ap fè. Divèsyon li t ap kreye. Tande! Jodi a la, jodi jedi a pandan ke sekirè bay moun yo kou, Ti Makak, on lòt bò, fè kè yon pakèt Ayisyen kontan. Ti Makak, daprè enfòmasyon, n'est plus. Ti Makak, daprè enfòmasyon, mouri. Jwèt la gate nan ou menm ki w ap tande m la, medam, mesye. Tout nèg ki te nan baz Ti Makak nan moman an la, nèg yo ap bat la pou yo rantre nan lòt baz. Paske Ti Makak tonbe. Daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn la, gwo rèl nan baz Ti Makak, gwo kriye nan baz 5 segond. Ti Makak tonbe. Nou genlè pa tande sa m di nou. Yo ta dwe fè antèman misye anndan vilaj. Anndan vilaj misye ta dwe antere. Paske misye te pran bal la move kote. Pandan misye pran bal la, yo te egzije byen rapid gen de grand operasyon ki te dwe fèt pou misye. Pa ti operasyon sou pwèl non. Men ti medsen ki ka vini paske nou konnen ke si yo kenbe yo, li p ap dous pou yo. Paske menm medsen an si yo kenbe l, y ap fann dèyè l a bal. Kounye a sa k pase? Lè medsen an vini, li fè sa l ka fè. Men li te di, fòk misye al pran pi gran swen. Kounye a, sa k vin pase kounye a? Misye vin pa gen, misye vin pa ka soti. Paske misye vin aktivman rechèche pa la PNH. E yo gen foto l. Kote yo jwenn li l ap tonbe. Misye vin oblije rete anndan vilaj. Misye di si l ap mouri, l ap mouri ak bal la anndan l. Enben, bal SWAT te bay misye a kontamine l. Misye kontamine, misye tonbe. Misye tonbe. Daprè enfòmasyon ke nou jwenn la, misye tonbe. M pa kwè sous mwen ta oze fè yon gwo kalite bòz konsa. Sous mwen pa konn fè bagay sa yo. E konsilte plizyè lòt medya n ap wè ke an reyalite, wi, Ti Makak tonbe. Ti Makak. pa rive, pa rive sove vi l. Paske sa k fè m di sa, misye te pran bal la move kote. Si misye pa t bandi, li t al lopital, li te ka rive sove vi l. Akoz misye bandi, akoz afilyasyon l avèk de seri de gwoup gang, akoz polisye l ap tiye, akoz yon pakèt bagay l ap fè, misye vin oblije ret anndan vilaj li trepase. E yon pakèt, tout lòt alkolik li yo la, nèg yo ap bat la pou yo lage pye yo. Sitiyasyon konplike nan moman menm ke w ap tande m la. Jwèt la gate, nan minit menm ke n ap tande m la. Antouka, se ki yè, se li k ap fè aktyalite anndan peyi a nan moman. Se ki yè, ale avèk kòb plis pase 100 mil jèn. Sa k te gen plas 520 dola US wi. E grenn dola a, se 38 dola l ye wi. Sa vle di fè 38 miltipliye pa 520. Sa k fè plan 1500, sa k fè plan 70, sa k fè plan 250. E pa 250 non, 210. Yo pa t panse se si yo ta pral pran kout pik sa. Sa poko gen 2 jou depi yon ti malere vann tè l, tè wi, pou ke l te antre nan 2 plan 510. Sa poko gen yon semèn depi ke yon lòt malere li menm, li aplike yo poko apwouve pou li, sa fanmi l fè, fanmi l tou voye kòb la ba li pou l achte tikè l, sa l fè l di kòm li poko apwouve ba l antre nan sekiyè pou l brase lajan. Paske se brasè yo ye. Men sekiyè fèmen, misye pa wè sa pou l fè. E ta sanble misye ta sou wout la pou l pa al ankò. Paske yo pa gen dezyèm kòb yo pral bay misye. Te vèvenn pou moun ki te nan sekiyè yo. Sitiyasyon konplike. Jwèt la gate. Tou te vèvenn, te vèvenn. Bon te vèvenn nan. Men sa k te rete a. Jwèt la gate. An, ti makak tonbe vre. Hey! Son bagay m poko ka kwè wi. M poko ka kwè bagay sa. Ti makak tonbe vre. Men zen. Ti makak wi. Ti makak tonbe vre. Oh, ta kwè nèg sa yo tou pwisan yo ye. Kòman misye fè tonbe menm? M poko ka kwè bagay sa. M poko ka kwè. Jan nèg sa bon moun, kòman l fè tonbe? Oh oh. Gade bagay m poko ka kwè monchè. Ti makak tonbe. M poko ka kwè bagay sa. M poko ka dijere bagay sa. Kijan misye fè tonbe? Kijan misye fè tonbe? Nèg sa yo pa t dwe tonbe. Hein? Yo gen dyab sou yo. E way, e mèt e seyè yo ye. Antouka, abòne, rete konekte ak rezo enfòmasyon, se jou ak zò, nenpòt sa k tonbe, n ap fè w konnen.